Jodi a nou kay prezidan Leslie Voltaire. Men mesaj la. Mesaj akò Se lakay li la menm nou ye. Se lakay li. Men ni, fòk konsèy la pran konsèy. Men ni. Ok, fòk konsèy la pran konsèy. Nou wè w gen yon pakèt moun avè w wi, e pou ki rezon ou debake sa avèk tout moun sa yo? Monchè, jodi a, akò lari a men mouvman, men mouvman, men mouvman, vini mesye, men mouvman. Akò lari a, se yon ti jonglaj nou vin fè wè. Nou poko fè gwo mouvman yo. Nou vin di PM Garry Conille, jodi a e ti jonglaj n ap fè. Sa sa vle di? Men nan jou k pral vini yo la, nou pral vise kranpon nou pou n pran lari a. Jodi a fò n di PM Garry Conille tou, eta dijans sekiritè li di a, e pa pou moun ki nan lari yo. E pa pou moun ki anba tant yo. E pa pou mas defavorize yo. Nan jou k pral vin la, nou pral mete kranpon nou, nou pral vise kranpon nou pou akò lari a bay mesaj li dwe bay la nan lari a. E sesi nou di l klè. Mesaj ke n genyen an li klè. Nèg Kenya yo vini la, nou wè nèg Kenya yo, se de nèg ki vini, se ti bon manje peyi a yo vin manje, se bon dansè yo ye, se danse yo vin danse. Jodi a Ayiti pa bezwen dansè. Ayiti bezwen sekirite. Ayiti, popilasyon nan grangou, pèp ayisyen bezwen manje. Jodi a PNH la kapab. Jodi a FADH la kapab. Jodi a yon nèg Kenya touche 1500 dola ameriken. Pandan ke PNH nou an gen yon ensekirite alimantè. Nou gen polis nou ap manje nan lari. Pandan ke nèg Kenya yo gen gran sal pou yo manje. Jodi a PNH nou ap touche 500 dola ameriken. Pandan Kenya ap touche 1500 dola ameriken la a mesye. Jodi a nou gon grenn mizik nou lage. Kenya si ou la, ou mèt ale. Kenya si ou la, ou mèt ale. Talè konsa, se PNH ki pral revòlte. Talè konsa, se PNH ki pral revòlte. Talè konsa, se PNH ki pral revòlte. Se konsa. Se sa. Se sa nou pote kòm mesaj. E nou di PM Garry Conille, se jongle l vin jongle. Nan jou k ap vini yo, mwen menm Floristal Biges m di sa. Akò lari a pral bay yon mesaj nan lari a. E sesi a kranpon vise. Dimanch la, dimanch la, bonè bonè. Konseye Leslie Voltaire, ki objektif menm? E nou wè nou pale de. Fòk konsèy la pran konsèy. Ki konsèy yo ye? Konsèy prezidansyèl la fòme tèt yo avèk PM Garry Conille. Jodi a popilasyon an bezwen rezilta. Popilasyon pa bezwen konn sa k ap pase nan konsèy avèk PM lan. Se met tèt yo ansanm. Pèp la grangou, li bezwen sekirite. Se sa mesaj la ye. Donk nou pale de pwoblèm kouran ki genyen nan zòn Piblen, nou adrese n ansanm avèk. Èske w konnen Leslie Voltaire rete nan Piblen? Piblen pa gen kouran, pa gen dlo, Piblen 11. Mesye pou yon prezidan ret nan yon zòn pou pa gen dlo, pa gen kouran nan zòn nan, epi lakay li klere. Se sa k fè nou di fòk konsèy la pran konsèy. Nan jou k ap vin la yo, sa k te pase nan vèy la. Depi konbyen mwa ki pa gen kouran nan zòn nan? Anviwon 3 zan. Anviwon 3 zan. 3 zan men nou pa t ko gen prezidan, men gen prezidan kounye a. E sa k fè n di prezidan Leslie Voltaire, lè w prezidan w a konprann.